Èske ou menm oswa yon moun ou konnen ki gen difikilte pou peye tout depans chak mwa ak achte manje ki bon pou sante? Aprann plis sou SNAP e kijan ou ka jwenn sipò. USDA gen yon pwogram ki rele SNAP. SNAP se yon akwonim pou Pwogram Asistans Nitrisyon Siplemantè. SNAP bay benefis manje, aksè ak yon rejim alimantè ki an sante, ak edikasyon sou preparasyon manje ak nitrisyon. Konsantre nan pwogram nan se sipòte fanmi ak moun ki kalifye kòm yon kay ki gen revni fèb. Moun k ap resevwa yo achte manje ki elijib nan magazen manje ki otorize ak kat transfè benefis elektwonik. Se tankou yon kat Visa ki gen lajan sou li ki pèmèt ou achte manje nan sèten magazen. Kantite lajan ki ajoute nan kat la detèmine pandan pwosesis aplikasyon an. Èske w ap mande si w kalifye pou aplike? Premyèman, konsidere konbyen moun ki nan kay ou. Sa gen ladan kantite moun ki nan fanmi ou an imedya. Sa enkli ou menm, mari ou, madanm ou, ak pitit ou yo. Pwochèn bagay ou dwe konnen, ou dwe konsidere se kantite lajan ou fè nan total chak mwa. Pa egzanp, si moun lakay ou se twa revni mansyèl ansanm ki se 3,072 dola oubyen mwens, lè sa a ou kalifye pou aplike. Nan yon lòt egzanp, si ou se yon moun ki selibatè ak kat timoun, ou konsidere kòm yon kay ki gen senk moun, se revni mansyèl ou se mwens pase 4,330 dola, lè sa a, ou kalifye pou aplike. Èske ou toujou ensèten oswa ou gen plis kesyon? Ou pa poukont ou. Li ka konfizyon pou konnen pou asire si ou kalifye. Si ou panse ou menm oswa yon moun ki konnen ta kalifye, oswa si ou toujou gen kesyon, pi bon bagay pou w fè se mande. Li enpòtan pou w kapab pran yon desizyon enfòme pou detèmine kalifikasyon w pou jwenn aksè nan avantaj SNAP yo. Lè ou kontakte, li enpòtan pou w gen yon entèprèt ki disponib oswa mande yon entèprèt. Si ou gen kesyon sou pwogram SNAP oswa si ou ta renmen èd pou ranpli aplikasyon an pou detèmine si w kalifye, tanpri kontakte Walgreens Project. SNAP se pi gwo pwogram nan rezon sekirite grangou Ozetazini. Sèvis Manje ak Nitrisyon vle asire moun ki elijib pou asistans nitrisyon yo ka pran desizyon enfòme pou aplikasyon pou pwogram nan epi yo ka jwenn avantaj yo. Manje e aplikasyon sipò finansyè, Pati A, Chak moun dwe konplete sesyon sa a ki se SNAP oubyen FIP. Donk, ki se FIP ki se Fanmi Envèsman Pwogram, Pwogram Envèsman. Donk, pati B ki se SNAP ki pèmèt yo ede avèk manje epi pou sante. Pati C ki se Refijye Cash Assistance. Donk, w ap, lè w fin fè aplikasyon an, w ap voye l nan adrès sa a ki se Cedar Rapids Service Image Center 4, Po Box 2027, Cedar Rapids, Iowa 52 406-2027. Oubyen ou kapab voye nan imèl ki se imagingcenter4@dhs.state.ia.us. Donk, dat sa a, y ap resevwa paj la avèk non ou ki gen adrès epi siyati ou depi lè ou te kòmanse avèk aplikasyon an. Donk, yo pral rele w nan entèvyou. Katriyèm bagay ki se SNAP la, lè w ap aplike l, w ap mete non ou, telefòn ou, epi ki lè yo kapab rele w. Swa yo kapab rele w nenpòt lè, èske se nan maten, oubyen èske yo ka rele w aswè, oubyen nenpòt lè. Epi w ap ekri nimewo sosyal ou, dat ou fèt. W ap ekri adrès ou, sètadi kote ou rete, nan ki state, nan ki zòn, epi w ap mete zip code la. Epi w ap mete, èske, pa egzanp, si se black, ok. Apre sa, w ap mete email ou. Donk, yon fwa ou fin aplike, w ap konfime ke se ou menm ki sètifye, ki otorize aplikasyon an, epi w ap siyen, epi w ap mete dat. Donk, yon fwa ou fin mete dat, oubyen si se yon moun ki ede w, l ap siyen nan fòm an tou, epi l ap mete dat, epi nimewo telefòn li, adrès moun nan, epi kote li ye nan state la, avèk kòd li. Pati pou kay la. Donk, yo pral mande w pou bay tout moun ki nan lis, tout moun ki nan kay la, oubyen si l pa gen moun. Epi, twazyèm bagay la, ou pral ranpli l. Si se ou k ranpli l pou ou menm, w ap di ou menm, w ap mete non ou, epi w ap mete dat ou fèt, w ap mete sosyal ou, epi w ap di si se citizen ou ye, ok. Nan ki kote ou fèt, nan ki peyi ou fèt, nan ki klas ou ye, e ki nasyonalite ou, ki ras ou. E granparan, ou pral aplike swa pou granparan oubyen pou timoun ki pa pou ou. Donk, w ap mete èske yo, w ap fè lis la, si moun nan gen pwoblèm, swa mantal, oubyen si li aje plis ke 18 an. Donk, aksyon kriminèl oubyen si ou diskalifye, sa vle di si ou pa kalifye. Donk, y ap mande w èske ou konn fè krim, oubyen èske ou te nan prizon deja, oubyen èske ou konn fè vyolans, oubyen kesyon y ap poze w konbyen tan ou fè nan prizon, oubyen èske ou te aplike pou SNAP deja. Ok? Epi pati A, nan SNAP la, w ap ekri ki moun ki travay, kòman, kote yo rele kote w ap travay la, konbyen kòb yo peye w pa è, konbyen tan ou konn fè, èske se 40 èd pa semèn, oubyen èske ou konn travay plis ke sa. Epi, w ap mete konbyen kòb yo peye w chak semèn, oubyen 2 semèn, oubyen pa mwa. Epi, konbyen tip yo konn ba ou. Oubyen si yo pa konn ba w tip, w ap di non. Si yo konn ba w tip, w ap mete konbyen. Èske ou konn gen komisyon lè yo ba w djòb la? Èske yo toujou peye w menm jan? Èske yo peye w an chèk? Èske yo konn peye w byen? E anplis, ou pral pale konbyen kòb moun ki ap travay nan kay la ansanm avè w, kote yo jwenn kòb sa a, konbyen yo peye pa mwa. Èske se yo k ap travay, e sa vle di ki bòs tèt yo? Èske yo p ap travay? Èske yo gen Social Security? Èske yo se yon veteran? Oubyen èske yo pran pansyon? Èske yo te ba yo child support? Oubyen èske se zanmi ki konn ede yo? Oubyen kòman yo konn jwenn ede yo? Èske tout moun sa yo rete nan menm kay? Apre sa, kantite kòb ou depanse, pati A. Ou dwe montre kantite kòb yo redwi pou ou nan taks. Apre sa, w ap mete kantite kòb la. Apre sa, resèt fiskal oubyen konbyen kòb resous ou genyen. Donk, ou pral di ke nan ki konpayi w ap travay, konbyen kòb ou fè, konbyen kòb ou sere, epi w ap mete non ki moun. Epi pati B nan SAP la, w ap ranpli l pou bay tout enfòmasyon epi resevwa entèvyou. Apre sa, y ap voye yon kat pou ou. Donk, pou kapab achte manje, si w kalifye. Pati, nan pati B a, w ap ekri non, adrès ou avèk telefòn ou ankò. Nan SNAP la, w ap gen kesyon yo toujou poze. Èske ou resevwa plis pase 500 dola oubyen èske ou travay pa sezon? Ou konbyen? Tout kesyon sa yo. Donk, SNAP la, li menm ankò, l ap mande konbyen kantite kòb li depanse, oubyen èske yo te asiste w pou shelter. Epi, w ap mete kantite kòb yo ede w. Epi, kantite kòb ou peye kòm bill, tankou limyè, elektrisite, gaz, telefòn, e si se lwe garaj, oubyen avèk dlo, oubyen poubèl, e tout sa w ap di konbyen kòb ou depanse. Oubyen ki kantite kòb ou peye an jeneral pou bill. E an plis, gen sa k rele FIP, ki se Fanmi e Pwogram yo Envesti, oubyen sa k nou rele Cash Assistance Refijye a, ki se pati C a. Donk, si ou pa genyen, ou pa apwouve, donk, ou dwe reponn kesyon, oubyen ou pa reponn kesyon yo byen, donk ou kapab re-aplike ankò. Donk, m swete ke ou konprann tout sa nou di a. Donk, m espere ke ou pral aplike pou SNAP. Yeah, sa se enfòmasyon ke ou dwe bay anplis. Donk, enfòmasyon sa, li kapab, ou gen dwa pa siyen non ou, donk pou yo pa konnen ki moun ki bay li. Donk, sa kapab itil a Iowa Depatman Sante epi Sèvis Resous Imèn. Donk, lè sa a, w ap kapab, si w kapab tou, w ap kapab siyen, epi w ap mete dat ou te apwouve l la. Dans le cas contraire, si ou pa vle, donk ou kapab pa siyen. Donk, nou fè w konnen, gen rès enfòmasyon ki rete, donk nou pral enfòme w, donk pou nou kapab ba w plis dokiman, donk pou w kapab konprann sa k rele SNAP la.